Wi, sa. 10 minit sèlman ki manke. Li pa piti menm, li pa piti. Bon, jounalis, ann tande sa minis lan di. Li enpòtan jodi a nou gen minis la avèk nou la, li deklare ke l ap fè lagrandans konsa. Li pral gade pou l fè lagrandans, l ap ranje sa pou nou. Ni izin asfalt la, ni gravèl la, minis lan di m ke jodi a ki se 21 me 2025 lan, li pwomèt Grandans l ap fè yon fason pou gravèl la, ni izin asfalt la an mach nan jou k ap vini yo. Nou pral travay pou sa. Non, m pa di nan jou k ap vini yo, di m n ap fè l mache. Bon, n ap fè l mache kanmenm, minis. Ok, paske se. Ekselans. Ok, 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 minis. Mwen antre nan biwo kote w pral resevwa minis lan, m wè mezi moun PHTK ak boyo nan pye yo anndan pou yo resevwa minis, minis Fanmi Lavalas la, ak boyo nan pye yo anndan. M kontan wè w. Minis Fanmi Lavalas la pral fè nan depatman Grandans pou depi yo on minis kòman nou ye. Pou chaje moun, ou pran 4 grenn moun PHTK ou mete devan, ou dèyè do minis lan. Chache pran kokoye pou kuit manje pou n met direktè a. E pa serye sa monchè. E pa serye sa. Reyini. E kat yo bay limite militan kredi met direktè a, sa konn fèt nan politik, nou pako janm wè sa. Swa minis lan deklare l ale ak direktè a, biwo depatman an fèmen demen si Dye vle. Pa gen bagay konsa. Pa gen moun la, pa gen moun la. Petèt de grenn moun sou biwo. Gen defwa PHTK, defwa inite li mete mache dèyè l pou l fè kaka. Ale rapid non. Ki moun k ap fè kaka sa yo? Bon, li mache ak koko koye pou l mete. Koko koye pou te pran chodyè a sa al vini kaka k pase. De grenn militan k nan biwo a pa bay minis lan W ap gentan jwenn imaj monchè. W ap jwenn sa, w ap jwenn imaj. W ap jwenn imaj, w ap jwenn sa, w ap jwenn imaj. Minis, jodi a ki santiman ou rantre nan depatman? Lakay ou. Lakay mwen. Betiz la va fini. Dakò. Donk, e. Men a kisa nou dwe atann vizit sa a? Nan wout m ye, ret tann m rive Jeremi. Ou soulève la. Wè menm mouton an sezi, wè. Y ap gade. Wè. Sa se materyèl, sa se tout plan beton k ap fèt lòt bò a. Men sa pou avèk. N ap vire, n ap vire, n ap vire. Sa remonte responsab tout isi a la. Yo pa janm peye moun goud. Gen jounalis ki konn tout bagay sa. Nou gen yon travay n ap fè, direksyon jeneral te mande m pou met sekirite la tou. Batiman sa, batiman administratif la, nou t ap fè pou yo. Nou t ap fè pou yo, bon, pa sifi. Depi lanmò prezidan, tout bagay sa se kanpe. Wi, sa, 10 milyon de goud sèlman ki manke. Li pa piti menm, li pa piti. Bon, jounalis, ann tande sa minis lan di. Li enpòtan jodi a nou gen minis la avèk nou la, li deklare ke l ap fè lagrandans konsa. Li pral gade pou l fè lagrandans, l ap ranje sa pou nou. Ni izin asfalt la, ni gravèl la, minis lan di m ke jodi a ki se 21 me 2025 lan, li pwomèt Grandans l ap fè yon fason pou gravèl la, ni izin asfalt la an mach nan jou k ap vini yo. Nou pral travay pou sa. Non, m pa di nan jou k ap vini yo, di m n ap fè l mache. Bon, n ap fè l mache kanmenm, minis. Ok, paske se. Ekselans. Li te kenbe dal la pandan tranblemanntè a. Men kounye a la pa gen okenn posiblite, si yon tranblemanntè pase, dal la ap tonbe. Donk sa yo fè la, y ap soulve dal la, yo ranje aparèy dapwi yo. Alò li deplase lateralman, epi li deplase lonjitidinalman. Donk y ap replase l nan plas li, epi yo ranje bite yo. Aparèy dapwi yo, plastik yo, y ap remete yo nan plas yo, esansyèlman. Donk sa vo pou pon sa a, pon Wozo a e pon Ginode a. Lè twa. Wi, lè twa. Donk, These three beams are finished already. So The three, the first three one. Yeah, first three one. One, two, three is finished. And we are started doing the fourth. Before we finish, we started doing the fifth. Okay. Middle one. I think it will one day, one day, one beam. One beam by, they told me 3 days for one beam. Now we know the small scale, so. So now one. You are faster now. Yeah, normally one day. Ok. Nòmalman, yo bloke sikilasyon pandan ke y ap fè l. Ou wè, paske yo soulve l, donk yo bloke sikilasyon pandan se lè sa. Apre sa, lè yo pral fè l, yo fè e, where is your No, your translator in Creole. I'm Djake, yo djake aparèy yo la. Yo nan mete yo nan kamyon. We can show them the jack. Wi, gen djak yo la. Ok. Se milis la ou la. Ok? Nan konbyen tan nou bloke sikilasyon pou travay la fèt nan yon jounen? 现在交通的话，就光就是挪梁的话是不用提的，因为是我们是挪起来大概就是3、4公分，所以不妨碍任何交通形式。 Bon, anvan sa, m te prevwa ke m ta sipoze kanpe trafik la pandan ti tan, men aparaman, nan moman la, se apeprè 30 santimèt sèlman nou sipoze leve chak kou. Donk nou pa vrèman bezwen kanpe trafik la pou travay sa fèt la. 将来如果要那个补那个混凝土，就是桥面混凝土的话，它可能会，我们会一半一半，就是敲补一半，然后另外一半通行，然后等这一半好了，再做另外一半。 Donk si toutfwa nou ta sipoze, si toutfwa sa repete, nou ta sipoze kanpe trafik la, bon, le pli souvan se jis leve l pou 30, apeprè 10 minit, 10 a 15 minit, nou jis fè yon ti leve l tou piti, 30 santimèt, epi tout bagay sa se fini. Sa vle di pa vrèman bezwen kanpe trafik la nan moman. Si toutfwa sa repete, de tout fason nou gen sinyalè, nou gen moun ki la pou sa, ki k ap jis ede nou fè travay la. 所以这个阶段的话，就是对车辆通行是没有任何。 Donk, pa vrèman gen okenn pwoblèm, sitou pou nan kesyon otowout la, pa gen okenn pwoblèm ditou, nou sipoze fonksyone nòmal. Li di mwen ke chak jou nou fè yon travay. 他们每天都做一个。 对，每天基本上就是没有别的意外的话，就每天一个。 Si pa gen okenn pwoblèm, si pa gen okenn pwoblèm, nan yon jou nou ta sipoze fini yon travay. Chak jou nou fè yon travay. Chak jou. E kòman kolaborasyon avèk MTPTC, direktè travo piblik la? 那他说我们现在是就是工商部现在 Men MTPTC, wi. Se MTPTC ki direktè a. Wi, men MTPTC. Nou kwè gen kolaborasyon. Non, kolaborasyon, jiska prezan, se yon kolaborasyon trè etwat, yon kolaborasyon ki vrèman nòmal. Se yon travay ki pou te fèt depi 3 zan. Nou pran anpil tan pou nou fè travay la, fò di mesye sa, se yon kontra yo siyen avèk MTPTC pou fè travay sa. MTPTC vin gade jisteman ki jan travay la ap mache. Ann al gade. Wè travay, wè sipò sa, kase nèt. Wi, kase nèt. Èske n ap chanje? Y ap kase tout beton an nèt. Pou nou refè l. Pou remete fè a, y ap mete fè a nu. N ap fè pou tout, n ap fè pou sa, sa. Pou tout sa k kase yo. Tout sa k kase yo, y ap kase beton an. Kase beton an nèt. Netwaye l, ranfòse. Èske ou panse sa l ap sekiritè? Wi. Paske nan beton an ki kase la, gen feblès ladan l. Non, non, yo pral kase l, beton an. Kase li. Èske pa gen feblès ladan l? Non, anfèt se bite a k kase sèlman. Se bite a k kase, donk y ap refè bite a. Non sèlman y ap refè bite a jan l te ye a, y ap ranfòse l avèk asye kounye a la. Anplis, yo pral bloke dal yo avèk de lòt blòk asye. Pou ke menm sa k te rive a, menm si li pa rive ankò. Donk, e, Si nou te kanpe sou tèt nou, t ap gen gwo pwoblèm. Egzakteman, nan vil ki pi pre w ap wè nou. 我们现在是上面它有那个以前画的那个中线，叫中线，我们要调到中线完全对到为止。Dal la pati, dal la pati. Ou pa sou kòman travay sa k ap fèt? 工期大概全部完成，三座桥全部完成，应该是9个月。 Si tout bagay ok, pou tout lè 3 pon yo, ta sipoze pran apeprè 9 mwa. 9 mwa, epi ta sipoze fini dizon. Nou gen. 但是我敢肯定是肯定会提前。 Selon Men li panse ke nou ta sipoze fini avan, jan n ap, jan n kòmanse depi la, nou ta sipoze fini l avan. Nan kèlke mo, èske w ka rezime pou nou kisa travay la ye frè m? Nan zòn sid la, gen 5 pon sa. Men nan menm sistèm sa. Bon, sa pa mande enjenyè, enjenyè, Piske se yon pwojè ki pou 3 pon yo, èske w kapab di nou ki fim k ap reyalize pwojè sa e kou a, kou pwojè a konbyen li ye? Non, m pa ka pale egzakteman de kou pwojè a, men fim nan se yon fim chinwa, se Wenling Hong. Se li te konstwi pon an, se menm fim ki te konstwi pon an. Kategorikman, depi gen yon travo k ap reyalize, m panse ke sa pa ta sipoze sekrè, montan an. Kou pwojè a. Wi, li pa oblije sekrè. Si n konn dire a, kou pwojè a tou. Dire, kou, m panse sa ekstrèmeman enpòtan pou kominote n ap sèvi an, pou l konnen l. Li enpòtan, m panse. M pa ka di nou. Kiyès ki abilite pou di l? Minis lan? Se son. Mesye minis, minis lan ka di l? Kou pwojè a. M ap di w pou ki, m ap di w, gen yon ti diskresyon ke nou dwe konprann nan bagay sa a, avèk ensekirite ki genyen an. Èske n konprann? Donk li trè delika, kesyon an. Èske n konprann? Men, sa m ka di nou, se ke se yon travay k ap fèt rapidman. Si l pa fèt, pa gen pon. Enjenyè, m ap mande w yon bagay, kèlke mo. Aktyèlman, yo sou premye pon an. Yo pral fè Wozo aprè. Aprè sa, y ap fè Gino 2. Enjenyè, nan kèlke mo, di nou non, kisa travay la ye egzakteman? Travay la se, lè tranblemanntè 14 out la pase, pon an sekwe. Tankou tout bagay te sekwe. Gen de sipò ki kenbe pon an la, orizontalman. Yo rele yo bite yo. Se sa yo wè k kase la. Donk, sipozon ke kòmsi m ta di w gon lòt tranblemanntè k pase, sa, mouvman lateral la, mouvman orizontal la, li p ap ka kenbe dal pon an. Donk nou oblije soulve dal la, repare bite yo, mete, ranje aparèy dapwi yo, pou ke si yon, epi nou pral ranfòse bite ki te gen la. Lè yon tranblemann, padon? Non, sikilasyon an fonksyone la. Yo fè, yo apèn si yo kanpe pandan yon 15, 20 minit, se sa yo t ap esplike la. Donk lè yo fin fè reparasyon an, l ap pi, li pi solid ke sa yo te fè avan. Lè yon tranblemanntè pase kounye a la, ap gen mwens dega. Men yon tranblemanntè 8, ou konn sa sa vle di. Ou wè? Non, men se menm fim nan. Èske se yon lòt kòb ki debloke, men se sou menm kontra ke se genyen? Non, nou te resepsyone travay la. Yo peye yon lòt kòb pou refè l paske travay la, yo te gen garanti 1 an. Bagay la pase byen aprè. Donk yo peye yon lòt kòb pou yo refè l. Men si se pa t konpayi sa, li t ap pi chè piske se yo ki te fè l. Ou konprann? Èske pa gen. Wenling, Wenling, se yon konpayi chinwaz. Èske pa gen pwoblèm materyo la? Padon? Pa gen pwoblèm materyo ki ta lakoz sa, non? Kisa? Pwoblèm materyo? Èske pa pwoblèm kalkil ak materyo ki ta lakoz yon bagay konsa? Sa n'a rien à voir. Yon tranblemanntè pase, li sekwe tout bagay. Kay kraze, chans pou nou pon an pa tonbe. Chans pou nou. Ou wè? Chans pou nou pon an pa tonbe. Erezman l pa tonbe, nou ka repare l. Si nou pa repare l, nenpòt ti tranblemanntè 6 ap jete dal yo. E lè sa a, nou pral oblije rekonstwi pon an. Men kounye a, èske pa gen lòt mezi ke nou pran pa rapò ansanm avèk tranblemanntè yo k ap pase? Ou pa kapab bloke yon tranblemanntè. Ou ka pran mezi pou l pa fè dega. Etan done ke se, etan done ke se, wi, egzak. Se sa k fè yo te mete bite sa a. E sa k fè yo te mete l. Si yo pa t mete l, pon an t ap vide. Oke?